Koukou poupe mwen yo, mwen pral moutre nou kòman pou n prepare yon krèm k ap netwaye po w, ki p ap abime l, k ap fè po w dou, swa bèl. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon lè ke ou konn itilize deja, ki fè w byen, avèk yon lwil kawòt, yon po vid, avèk yon sewòm eklèsisant, yon lwil zaboka, gliserin, beurre de karite avèk vitamin E. Ok mes chéries. Lwil kawòt la rich an vitamin beta kawotèn e an vitamin A. Li pwoteje w kont solèy. Lwil zaboka rich an vitamin gra, li nouri po a, li ba l plis elastisite. Rajeni po a, li idrate l. Beurre de karite a se yon lwil vejetal, li gen vitamin F, gliserin nan, li idrate l, li amelyore aparans po a, l pwoteje l kont agresyon esteryè. Mwen pran 5 kiyè lè, m mete 2 kiyè gliserin, n ap wè gliserin mwen gon koulè jòn, se lwil kawòt la mwen melanje l avèk gliserin nan, mwen mete 2 kiyè eklèsisant, yon sewòm eklèsisant. Apre sa, m pral mete 2 kiyè lwil zaboka avèk 2 ti vitamin E. N ap wè n ap wè m pran yon lòt boutèy, se lè m sonje ke m gon rès zaboka melanje. Mwen melanje beurre de karite mwen an avèk lwil zaboka. Mwen mete 2 kiyè beurre de karite. Kòman m prepare beurre karite mwen an pou l fonn? Mwen mete l o beurre marine. Mwen pran yon ti bòl, mwen mete beurre la, mwen pran yon dlo bouyi, mwen mete ti bòl la chita sou dlo a pou l ka fonn o beurre marine. Ok mes chéries, l ap fè po nou bèl, swa, dou.